p ap janm gen bon majistra konsa ankò. Ok. Lè w pale de yon bon majistra konsa, de ki majistra w ap pale? Majistra ou. Viziblite Lakay, bonjour tout moun, fanm kou gason, rich kou pòv, jodi a se egzakteman lendi 8 septanm 2025, nou egzakteman dan le departeman de la Grand'Anse, pli presizeman nan vil Jeremi, nou vin vizyalize vil sa, kòman sa ye, E pou jodi an, donk, nou egzakteman nan lari a la, nou pote pou ou, e donk, yon bèl imaj, donk, n ap remake kamyon lameri ya ki deja pran lari, li menm ki prale travay. M ap fè nou konnen, kamyon sa ke nou ap gade la a, nou wè li vrèman wouye, li pran wouy nèt, se yon kamyon ki te nan komisarya de Jeremi an depi byen lontan, ki pa t janm an mach, ki pa t janm an fonksyon. E donk, nouvo katèl ki apèn monte a, ki gen nan tèt li majistra Ronel Hyacinthe, dit majistra Roro. Donk, avèk tout ekip la, e nou apresye ki ap fè yon bèl travay. E si nou ta gade kamyon sa yo pran lari, anpil moun sezi, se men nan bouch, yo pa t panse egzakteman e kamyon sa yo, yo t ap an fonksyon ankò, paske yo fin pran wouy nèt, se nan chemen kraze nèt, nèt, nèt ke yo te ye. Donk, majistra Roro li menm, avèk ekip li, donk, mete kamyon sa yo nan lari e ap travay ladan yo. Donk, nou prale fè yon koudèy nan lari Jeremi pou nou gade kòman vil la leve pou maten an e ki jan de travay ki ap fèt, piske nou wè e lameri genyen kamyon nan lari k ap travay, anpil fatra ap ranmase. Donk, nou pral gade kòman sa ye. Pa bliye, ou sou Viziblite Lakay, donk w ap vizyalize tout imaj sa yo, n ap mande w pataje, like, kòmante, abòne si w potko fè sa pou kapab jwenn nan tout detay. Non mwen se Brutus Wendy, donk jounalis pa w la, je w ak zòrèy ou nan depatman Grandans. N ap vini. Lè nou ap gade kòman mesye dam yo menm e ap fè yon bèl pwòpte la a, jan nou ta kapab gade li. Donk nou wè kamyon meri a deja enstale li nan kafou Ti Fontenn e pou kapab debleye fatra sa. Donk mwen m ap poze tèt mwen kesyon, èske Jeremi te gen tout fatra sa vre? E paske pou sa m wè k ap debleye, pou sa m wè k ap retire nan vil la. E donk m mande èske Jeremi te gen tout fatra sa vre? Donk m ap mande nou kontinye pataje, like, kòmante. E kite yon kòmantè pou e potorik gason, e potorik fanm sa yo e ki pa janm bouke, ok, ki pa janm bouke fè gran travay sila a. Otomatikman yon moun ap retire w nan salte, donk sètènman l merite yon mo dankourajman. Paske se toujou yo menm, ok, se toujou yo menm lè pou fatra. Se vre. Anpil nan nou manje, nou bwè, nou jete, se vre, e nou pa ka kenbe yo lakay nou, nou jete yo nan lari a, men tout fwa yo se toujou yo menm ki ap peye pòt kase yo, se yo menm ki ap fè bèl travay sila. M ap mande nou bat yon bèl bravo pou yo e kite yon mo dankourajman pou yo nan kòmantè a, piske se yo menm k ap mete men yo nan fatra a pou yo kapab fè travay sila. Donk lòt ti rektifikasyon ke nou tap fè, e nap mande mezanmi lameri gade nan ki mezi nou kapab tcheke gan pou mesye sa yo. Li enpòtan pou mesye yo gen gan nan men yo, paske gen de bagay ke yap manyen, donk li pap fezab. Daprè sa yo konn abitye di nou, yo konn menm di nou yo konn jwenn chen mouri, yo konn jwenn timoun mouri nan fatra yo. Men sètènman, yo bezwen gan mezanmi. Ba yo gan silvouplè mezanmi pou yo kapab fè travay sila. Ok. N ap gade. Ok, n ap swiv la. E donk se konsa e sa ye la. Donk nou pral kontinye vizyalize lari a pou nou wè kòman e sa ye mèdam, mèsye. Pa neglije pataje, like, kòmante. Donk, èske nou ta di lameri ap pa limit la non? Donk, nan sa nou wè, chak maten nou jwenn egzakteman imaj pou nou pran e kote lameri li menm ap fè travay pa li a, l ap ranmase fatra yo. Ok, n ap vini. M konnen gen moun ki pral di nou kole la kò lameri. M konnen gen moun ki pral kritike travay ke nou ap fè a. Men nou pap kyè paske nou konnen son travay nou genyen pou nou fè. Lè nou nan yon vil, e pa chita vann sa k pa bon sèlman, Ou konprann? Chita vin vann fatra lè latè a sèlman. San bay, lè y ap ranmase yo tou, fòk nou vann yo tou. Ok, fòk yo vann yo tou. Lè gen bagay la k ap fèt ki bon, fò nou di l bon tou. E pa chita vann sa k pa bon yo. Ok? Ann pa neglije pataje, like e kòmante, n ap vin. Pa janm gen bon mayi isi a konsa. Ou pap janm gen bon majistra konsa ankò. Ok. Lè w pale de yon bon majistra konsa, de ki majistra w ap pale? Majistra ou. Ok. Donk sa vle di, yon ti tan majistra Roro genyen depi li enstale a, donk daprè ou menm ou satisfè de li? Wi. Sa mwen fè nan vil la la, bon bagay mwen fè. Ok. Ok, bon bagay. Bon bagay, jwè tout kote w pase, se fatra, anmwey tout lari a, li gentan dekouri, debleye, trankil. Ok. Men si w t ap kite yon konsèy pou majistra Roro, kisa l t ap ye? Bon, si m t ap kite yon konsèy, m t ap di majistra Roro kenbe fèm nan sa l ap fè a, paske tout pèp la renmen l, tout moun avè l. Bon bagay. Bat bravo pou li, pou sa l fè a, pou sa l ap kontinye fè a. Ok, bon bagay. Meri a bezwen materyèl menn. Kamyon sa pa menm baskile, sa ap fè li ap baskile. Ou konprann sa yon travay ki kòmanse, n ap kòmanse travay, n ap okipe peyi a ladan men meri a bezwen materyèl. Ok. Ou konprann? Menm Lasalin nan pa gen kote pou yo jete fatra ankò. Yon sèl bak ou fè la, tanzantan l an pàn, l ap plede chofe, li pa ka menm chaje kamyon. Kamyon an pa baskile, se alavil pou yo debake l. Ok. E Lasalin nan jan l ye a la, l gentan boure, fò n ta gen yon bako lodè ki pou ta fè yon deboure pou kamyon yo ta ka pase. Menm kote k pa gen pou n debake fatra. Yes.